Dèfwa yo gen dwa nan relasyon, epi tou timoun yo ap fè bri deyò a. Timoun yo ap rele manmi, papi, ou konprann? Gason pa ka konsantre. Non, gason an ap toujou ka konsantre. E fi a pa ka konsantre. Vrèman? Wi. Fi a, bon, nenpòt ti. Byenveni sou Clin d'Oeil, yon ti kout je sou relasyon amoureuse avèk mwen menm ki se Lovely Lozin. Show sa a rive posib gras avèk sipò detailsbymoi.com. Si w poko abòne, tanpri pwofite fè sa. Bon retour sou Clin d'Oeil, jodi a mwen gen avèk mwen. Edner. Mèsi Edner paske ou chwazi patisipe avèk mwen nan show a jodi a. Se yon plezi pou mwen. Mèsi paske ou envite mwen. Mwen byen kontan. E se premyè fwa ke mwen gen yon gason avèk mwen. Nou toujou gen anpil bèl medam. Jodi a nou gen yon gason. Paske nou bezwen opinyon mesye yo tou. Ou pare pou jwe pou mesye yo? Sètènman. Enteresan. M byen kontan ke ou pare. Premyè kesyon ke n ap genyen. Si w envite yon fi a sortir epi li cancel à la dernière minute, kisa w t ap fè? Bon, premyèman sa pral depann de rezon ki fè l cancel. Si se yon emergency ke l genyen, m panse ke tout moun ka gen yon emergency, a la dènyè minit yo cancel, pa gen pwoblèm ak sa. Si l cancel paske li pa konnen si l enterese nan mwen, mwen menm kounye a sa pral depann de nivo enteresman mwen nan li. Sa vle di ke mwen se yon moun, mwen pa renmen bagay twò fasil. Hey hey! Mwen pa renmen bagay twò fasil. Sa vle di ke si li cancel sou mwen paske l pa si, m pa gen pwoblèm, m ap toujou envite l pou yon lòt sòti. E paske sa vin moutre ke si m renmen w vrèman, yon cancel pa ka fè anyen. De cancel, twa cancel pa ka fè anyen. Ou gen pasyans pou ka montre enterè w. Wi, m gen pasyans. Dayè m se yon chaser. M se yon chaser, jan yo di an anglè a. Mwen renmen chase. Depi se yon bagay mwen wè mwen enterese ladan li, mwen bezwen l, I go after it. Ou konprann? Lage dèyè l jiskaske w jwenn. M lage dèyè l jiskaske m jwenn. E m pa gen pwoblèm sa. M pa gen pwoblèm chaser a. M pa gen pwoblèm lè yon fi pa fè bagay la twò fasil pou mwen. Lè bagay la pa twò fasil pou ou, lè ou resi atenn li an, ou santi ok, m travay pou sa, ou konprann? Ou santi se yon bon bagay ou gen nan men w. Men, lè kòmsi a la premye try, ou gade bagay la, li pa vrèman, li pa, ou lage l tou paske li pa gen twòp valè tou non, ou konprann? Sa vle di ke lè yon fi cancel sou mwen, si se yon emergency, m pa gen danje. Okontrè, sa ouvri yon opòtinite pou mwen menm, pou m mande l de emergency a, kòman bagay te ye, eksetera. Sa louvri yon pòt pou mwen. Pou pran plis de li. Wi, pou m konvèse ansanm avèk li, m aprann plis de li, ou konprann? So, yon cancel pa anyen, de cancel pa anyen, twa cancel pa anyen. Enteresan. I'm chasing. Ou konprann, m ap chasing jiska prezan. M panse ke sa fè, m t ap panse yon bagay, m ap tou di sa. M gen yon zanmi mwen ki te poze m kesyon sa dèzane de sela. Li te gen plizyè moun ki t ap pale ansanm avèk li, e li pa konn sa pou l te fè. Ou konprann? Yon moun onèt li ye, li pa konn sa pou l te fè. E lè l di m ke li di m sa, m di l relax, mete w alèz, ou pa bezwen reponn youn, pran pòz ou pa sou bòl. Ok? Epi finalman, moun ki te serye a, moun ki te vrèman enterese a rete, finalman, tout bagay te byen pase. Ou konprann? Sa k pa t enterese, sa k t ap tann eseye first try, ou konprann? Tout Yo pa gen pasyans. Yo pa gen pasyans. Gade, ou pa enterese, ou p ap gen pasyans pou ap tann moun nan k ap plede di non. Yo pa enterese. Non, fò enteresman ou gen, fò l pwofon. Enteresan. Fò vrèman enteresan. So, m panse ke m vrèman ap kenbe sa a tou, wi. Yes. Epi envite m soti premyè fwa, cheri poto. Wi, fò bay poto. Lè w bay poto a tou, w ap wè jan moun nan reyaji. Oh wi. Sa gentan montre w yon fòm de, yon sòt de karaktè lakay moun nan. Vrèman? Yes. Lè, depi w cancel, epi tou moun nan fache, moun nan lagay. Li tou pa envite w ankò. Li tou pa envite w ankò. That's your cue. Wow. Oh! Bon travay, m renmen sa. N ap toujou rete nan liy sòti. Ou sòti avèk yon fi. Lè nou fin manje epi bil lan parèt, èske w ap mande fi a pou l pataje bil la? Oh, ok. Non. Premyèman, mwen, non. Espesyalman, ban m di sa, kòm nou t ap pale talè a, si se yon moun w ap chase, si finalman dakò sòti ansanm avè w, e bon, moun ki vrèman gentleman nan, gason ki vrèman sou menm, ki galan, ke yo di an fransè a, m pa kwè l ap menm panse a mande fi a pou li. Li p ap mande fi a pou li. E malgre ke nou ap viv nan yon moman kounye a, se yon aj de independent woman, like yourself, ou konprann? Fi yo renmen lè yo endepandan, yo sòti, yo peye, yo gen machin yo, yo gen kay pa yo, ou konprann? Sa se nòmal, m pa gen pwoblèm nan sa. Men kanmenm, depi se yon moun ki, you know, ki galan, ki sòti ansanm avèk ou, e bil la se sou kont ou. Ou konprann? E oubyen tou, si tankou nou sòti antanke zanmi, ok, sa konn rive, nou gen dwa de zanmi nou sòti, epi tou, lè nou rive nou deside split bill la, fi a deside peye, tout sa pa pwoblèm. Men mwen menm m plis fokalize mwen si se yon moun w ap koutize, oubyen si se yon moun ou renmen sòti ansanm avèk li, m pa wè li saj pou ta mande fi a pou li peye. Ou konprann? Malgre m fè eksperyans la, m poko janm fè eksperyans la tou nan nivo fi ayisyèn. M poko janm sòti avèk yon fi ayisyèn pou l mande bill. Pou l mande bill, non. M poko fè eksperyans la. Menm pou tèt li, wi? Non, m poko fè eksperyans la. M poko fè eksperyans la avèk fi ayisyèn ni fi nwa. M fè eksperyans avèk lòt nasyon blanch, ansanm avèk endyen. Men nan yon sans tou, malgre nou menm nou endepandan, nan liy. I know this, yes, independent woman. Yeah, m nan liy nan tou. Men, pou mwen menm, si yon gason chwazi peye, se yon fason pou gason an montre ke li ka peye pou manje kounye a, li ka peye plis devan. Wi, li ka fè plis bagay. Wi. Tankou si nan premyè sòti a, ou gentan ap di pou m pataje bil lan avè w, m gentan wè moun sa a, li pa ka, Yeah, it's a, li pa ka jere djaz. Li pa, yeah, li pa yon bon siy tou. Li pa yon bon siy tou. Ok? Jan m di w la, espesyalman si se yon moun k ap eseye enpresyone w, oubyen si se yon moun ki ap koutize w, ok? Si se yon moun k ap koutize w, definitely, most definitely, m sijere ke de yon fi, depi se yon gason ap koutize w, epi ou sòti ansanm avèk li, li pral mande w pou l peye oubyen li mande w pou split bill, pati. Kouri. Don't stay. Piga w rete. Kouri. Yeah, se yon move siy sa ye. Pou mwen menm, mwen wè se yon senbòl ke l ye. Si se yon moun ki vle, ou vle panse fiti ansanm avèk moun sa, m panse ke peye l peye a, se yon senbòl ki di ke pita e m ap ka jere. Yeah, w ap ka li byen. Enteresan. Wi, m panse sa. Sa vle di ke mwen rete kwè ke malgre genyen sitiyasyon diferan, kote ke fi a gen dwa peye, dayè menm si fi a ap fè plis lajan pase m, ou konprann, gason ki galan nan nivo m konprann nan, menm si ou konn fè fi a fè plis kòb pase w, sa pa ba w pwoblèm nan sans kòmsi oh piske w fè plis kòb, peye. Non, non, sa pa rive nan nivo gentleman ke m ap pale a. Alò m ap pale pou anpil gason la, m panse ke anpil gason dakò ansanm avèk mwen ansanm avèk la. M swete sa. M swete nou peye. Ah, nou prale trè rapid avèk twazyèm e dènyè kesyon nou. Gen yon kesyon ke m te deja poze fi deja pou m te wè reyaksyon. Kesyon sa a vrèman enpòtan pou mwen, paske m konnen anpil moun ki marye, yo fè m pè paske bon, mwen marye. Wi, moun yo vrèman fè m pè. Mwen poko marye. E pou mwen menm, daprè Labib, m sipoze tann lè m marye pou m ale. E gen anpil moun ki marye, yo di m yo pa fè sèks. M panse gen yon pwoblèm nan sa. Tan m ta renmen konnen kisa gason yo ta dwe fè pou yo kenbe menm atirans seksyèl ki te genyen avan lè yo te renmen. Bon, ok. Ok, kòman m di sa? Jan w poze kesyon an la, premyèman, ou sijere ke te gen yon relasyon seksyèl avan yo marye. Relasyon final? Ah, petèt. Ok, ok. Wi. Te gen yon atirans seksyèl. Bon, ban m di w. Menm si pa t gen yon relasyon seksyèl. Wi, yon atirans seksyèl. Men te gen yon atirans seksyèl. Ok. Ban m di w yon bagay. E lè ou ap manje yon bagay, yon egzanp m ap bay. Lè w ap manje yon bagay, ki sanse pou nèt pa pou nèt. Èske ou konprann sa m di a la? Li sanse gen plis gou. Sa vle di ke. Wi, sa vle di ke lè ou renmen ansanm avèk yon moun, lè w ale nan relasyon seksyèl ansanm avèk li avan w marye, ou toujou, piske w konnen w pa sipoze fè sa, ou toujou gen yon ti kè cho, yon ti so, men akoz ou pa dwe al ladann nan, w al ladann nan, e kòmsi l sanse, pa di l de nan sans. Ou konprann? Ok. A, m di sa konsa, senpleman pou m just eksplike w ke relasyon seksyèl, lè w fè l avan de maryaj, li vin poze yon sètèn, kòman m te ka di sa, sètèn ekspektasyon. Ok. Se sa nan panse fi a oubyen nan panse gason an. Paske gen yon fantasy zone ke nou panse, nou panse yon fancy, romantic, flowers, e fireworks, nou konprann, nou gen yon bann bagay nan panse nou, e men reyalite a, se pa konsa lè w nan vrè reyalite a. Ok? Espesyalman si w gen yon valè tan ou marye, e bon, sa, bon, si w ta gentan kòmanse antre nan timoun, sa pi mal. Ou konprann? Nou gen dwa, mwen mari ap fè, antre nan relasyon la, epi tou bon, timoun ap fè. Sa k ap kriye, ap di manmi, manmi, bon, ou konprann? Kounye a nou pa ka fokis. Alò, fi a pa ka fokis. Fi a pa ka fokis. Oh, really? Gason pa gen pwoblèm pou l fokis. Anyway. Nan nenpòt bri, kèlkeswa bri k ap fèt la, gason pa gen pwoblèm pou l fokis. Se menm cho. Wi, se fi yo, fòk tout bagay prepare, e se sa k fè. Sa w di a la, sa gason an ka fè, li kapab òganize kèk sware espesyal pou madanm li. Exactement. Ok? Li kapab òganize kèk sware espesyal pou madanm li, li ka mennen madanm li sòti, li kapab pase yon sware nan otèl ansanm avèk madanm li, li kapab voye timoun yo al jwenn granma oubyen grapa, epi tou, yo gen kay la pou yo, epi tou, ou konprann, li kreye anviwònman pou madanm nan ka santi l alèz. Epi tou, e sa, m panse sa sware espesyal, menm si li pa pase chak swa. Ou konprann, menm si li pa pase chak swa, men kanmenm m panse ke gason ka fè sa. Kèlkeswa valè dane maryaj la, m panse ke sa li ka toujou fèt. Ok. Alò m di gason, men se tou de tou, se tou de nou. Paske gason gen dwa fè tout bagay sa yo, men si fi a pa yon moun ki, ou konprann, si l pa show off, fò fi a show off. Fò met ti rad sexy. Ok. Pou atire gason an vè, you know, sèks. Vè li menm, yeah. Wi, ou konprann? E gason an marye, men pa avèg. Ok, yeah, li wè. Ok. Li wè bagay k ap pase nan lari a. Li wè medam yo byen abiye, byen sexy, ou konprann? Ok. Men kounye a, si lè l vin lakay la, mezanmi, pa gen anyen k atire l. Li gen dwa pa chwazi kreye sware espesyal la pou fi a, paske fi a pa atire l. Wow. So, m panse ke sa gason an ka fè, li ka toujou kreye de fason espesyal, ou konprann? Vakans, gen plizyè bagay. Gen plizyè bagay gason ka fè. E, bon, m pa konn si nou gen tan, men sa se yon, tout kesyon sa yo poze la, se sou de sijè apa. Paske y ap pran tan pou m ta pale de yo an plis detay. Yeah. Se sa k fè nou rele show a tou clin d'œil, nou jis fè yon ti. Wi, bon, ok, yes. Sa se yon, yeah, sa se yon. Nou fè yon ti clin d'œil sou relasyon yo. Wi, sa se yon ti pase tou piti paske nou p ap ka rete. Nou p ap ka rete paske gen twòp bagay nou ka di. Wi, mwen vrèman kontan ke ou byen jwe pou mesye yo, wi. Ou byen jwe pou mesye yo. Mèsi paske ou te chwazi patisipe avèk mwen jodi a. Mèsi paske ou te pran yon ti tan pou te gade Clin d'œil avèk mwen menm ki se Lovely Lauzin. Si ou poko abòne, kisa w ap tann? Paske nan Clin d'œil, gen pou zye, gen pou zòrèy.